Lapè avè n. Lapè avè w tou, mèt. Te gen de sitwayen ki te antre nan Mezon Blanch pou priye. Yon demokrat epi yon repibliken. Repibliken an te frape lestomak li, li di, Mèsi Bondye paske w moutre m kòman pou m viv, kòman pou m vin sove peyi sa a. Men pito, kòman pou m vin prezidan peyi sa a. E lòt ansyen prezidan yo, ki te pase deja yo, ki te panse peyi sa se yon peyi gagòt, ki t ap fè pwogram met sou pye. Mwen menm repibliken an, lè m vin prezidan, m ap pimpe tout nan peyi. Lapè avè n. Lapè avè w tou, mèt. Kisa n te panse demokrat la te reponn? Li te dèyè men pale li pa t ka pale. Paske li menm li te gen konpasyon pou peyi ki t ap pase mizè yo, pou lòt ti peyi ki pa t ka manje byen yo. Li te vin avèk yon pwogram, li te mete l sou pye. E lòt moun ki te nan peyi Kapènawòm yo te antre, te bat pou yo antre kay Toto Sam. Byennere nou menm ki kwè nan pawòl sa. Se pa sèl demokrat la non nou panse ki te gen padonab devan Bondye. Repibliken an te la, men demokrat la se li menm ki t al jwenn Papa Bondye ak tout peche l yo padonnen. Lapè avè n. Lapè avè w tou, mèt. Mèt, mèt. Kisa ou gen, Kèkè? Ou toujou ap pale an parabòl, mèt. Pale pi klè pou n konprann, mèt. Mèt, men nonm sa a envite nou nan Mezon Blanch pou yon reyinyon, mèt. Di nou non, mèt, èske nou mèt ale, mèt? Èske nou vle mwen poze yon kesyon? Wi, mèt. Si mwen voye nou Lamòn Jeriko, apye, mwen voye nou Gòlgota, apye, ki kote nou pral anvan? Nou pral Gòlgota apye a pito, mèt. Pa rakonte pèsonn sa k pase a. Mèt, nou manke konprann toujou, mèt. Mete nou pi klè, mèt. Ban m poze yon kesyon. W ap mande yo di ou di ke yo envite w nan Mezon Blanch. Ou vin mande m èske ou mèt ale. Poukisa se mwen ou poze kesyon sa? Mèt, paske se ou menm ki pitit Papa ki anwo nan syèl la. Ban nou limyè, mèt. Ok, m pral met limyè sou nou. Byennere nou menm ki kwè nan pawòl sa. Konbyen tan tonton w lan genyen Ozetazini? Tonton m nan, li apèn gen 1 an edmi, mèt. Se sa menm. E ou menm, konbyen tan matant ou genyen yon lòt bò? Li apèn gen 2 zan edmi, mèt. Èske chak lè w rele tonton w lan, li pa janm p ap fè stil sou ou? Wi mèt, li toujou di li pa gen travay, li p ap regle anyen lobo a, se ti bil sèlman l fè efò pou l peye. Ok, ban m di w, men chak lè l pran apèl la, kòman w wè l pale? Mèt, li pale tankou yon dyaspora 20 tan lobo a, mèt. Se so but, anyway. De tout fason, mèt, e konsa yo pale avè nou, mèt. Enben se sa n ap tann. Ban m di nou yon bagay, ou menm ou gen yon moun kay Toto Sam, pa vre? Kisa li fè pou ou? Anyen, mèt. E ou menm, sa li fè pou ou? Anyen, mèt. A vle di yo tout moun ki kay Toto Sam yo, nou pa janm fè anyen pou nou? Non, mèt. Epi jounen jodi a n ap vin mande m, yo envite yo nan kay Toto Sam, nou mande m kisa pou n fè? Kisa n ap di yo? Welcome. Kisa n ap di yo? Welcome, mèt. Kisa ou gen? Mèt, yo toujou ap plenyen, fredi lobo a pa dous, mèt. Epi yo pa vle vini. Mèt, pandan nou pral chache moun Biden yo, m ta renmen pou nou fè yon ti chante pou yo. Sa l di a se vre wi, mèt. Lè n ap chante pou yo, men sa n ap di. Welcome. Welcome back. Welcome. Welcome back. Welcome. Welcome back. Biden fin fè l antre, Donald Trump fè l tounen. Byenveni. Tout imaj 509 ou chat. Wè nou menm Ayisyen wè. Nou rizib anpil wi. Biden fin fè l antre, Donald Trump fè l tounen. Lapè avè n. Lapè avè w tou, mèt. Di tout moun ki t ap fè stil sou nou lè nou rele l ap di so but anyway, welcome Haiti. Welcome back! Welcome Haiti! Welcome Haiti! Rapid vit! Yo envite nou nan Mezon Blanch. Se pou n ale pou mwen nou. N ap di yo welcome cheri. Welcome back! Kite okipe malfèktè sa mèt, y al nan reyinyon Mezon Blanch sa mèt. Nou p ap di yo anyen mèt. Ban m di w yon bagay Kèkè, m te konn rele yo y ap fè stil sou mwen. Kounye a yo menm k ap rele m vire tounen pou m al boule maji pou yo. Atansyon Kèkè! Yo tout bliye si se Jezi Ayisyen, m pa nan sa. Biden fin fè m antre, Donald Trump fè m tounen. E de chantè pale.